Mwen kontan resevwa nou la jodi a, pou nou pale peyi. E jodi a, pou kòmanse, m ap felisite, an menm tan remèsye e popilasyon Kanapevè la, notamman lidè yo ki fè gwo mouvman sa. E lè w ap remèsye popilasyon Kanapevè la, se pa sèlman yo menm, se tout popilasyon Tijo an ki di Debisi, Baryajou, e Debwòs, e tout anviwònman yo. Jodi a, ki reveye pèp lan ki t ap dòmi an. Maji sa a ki te fè yo antre nan pasivite a, yo dezantere li e yo mete l deyò anndan peyi sa a. E pou yo di gouvènman an, sa yo vle fè pèp lan p ap pase. Mwen di yo bravo, kontinye ladan l, pa fè bak. E travay sa a ekip Kanapevè ap fè a, l ap bon an patikilye pou Pòtoprens, men pou Ayiti an jeneral. E l ap bon pou Pòtoprens, l ap bon non sèlman pou popilasyon an, men pou bandi yo tou. Paske nou te fè bandi yo konprann, jounen yo ta detwi tout peyi a, sistèm nan ap detwi aprè. Yo enpòtan pou sistèm nan, tanke sistèm nan bezwen yo, tanke sistèm nan pa kapab kraze tout peyi a. E fò yo di Bondye mèsi dèske gen yon Kanapevè ki egziste, gen Debwòs ki egziste, gen Baryajou ki egziste, gen Tijo ki egziste. Paske sistèm nan pa bezwen nou yonn. Se peyi an li bezwen. Se sa k fè l ap maltrete nou. E nan kad sa, m di tout lidè Kanapevè yo, nou avèk yo. Fòs Revolisyonè Dantant Nasyonal avèk yo. Pou yo mennen lit sa. Lit sa y ap mennen an e pa lit pa yo, se lit peyi an. Dyaspora avèk yo, tout moun avèk yo. Se nan kad sa m ap kontinye di yo kenbe la, pa kanpe, ale jiskobou. Paske sa k ap pase a la, menm timoun piti konnen se gouvènman an an konplisite avèk oksidan an pou yo detwi peyi an. E jodi a, tout moun konprann, menm ti bebe konprann. Ou pa di yo livre Mibalè? Yo prepare pou yo livre tout kote oksidan an bezwen. M swete pèp ayisyen sispann kouri. Tankou pèp Kanapevè a di non, rete lakay nou, ret goumen. Sètènman, ka gen moun ki pase, men n ap libere peyi an. Se yon dezyèm revolisyon. Dezyèm bagay m ap atake, se arestasyon ilegal, abitrè, mechan de Shelson Sanon, kòdonatè mwen nan Sidès. Shelson Sanon, tout moun konnen, se yon militan politik ki pa e ki pa pote pantalon pou bèl twal. Si gon moun ki gon bagay l ap kritike l. E nan kritik, yo arive pandan l prale Jakmèl, sou yon pretèks li pa gen lisans, yo arete l, malgre yo te vin jwenn lisans li. Lajistis libere l. Pandan li Petyonvil, yo arete l sou pretèks li se yon evade prizon. Tout moun konnen li te nan prizon, li fè 10 an ilegalman nan prizon, san yo pa dedomaje l. Lajistis libere l e pandan Nòdès la, lajistis ankò te libere l. De ki evade prizon y ap pale. Enben, kòm yo te bezwen arete l, se kòm si lòt lan di si se pa fò, se quelqu'un de ta race, de toute manière, tu vas payer pour lui. Si kanmenm yo bezwen arete l, yo arete l. Yo mete l komisarya Petyonvil, yo kesyone l, yo pa gen anyen pou yo di l, yo voye l CSPJ, y al fouye lakay li, yo pa jwenn anyen, kounye a yo gade l nan prizon ilegal nan komisarya Dèlma. Sou pretèks li te lanse des mauvais propos à l'égard de direktè jeneral polis lan. Men, m panse, yon moun tankou Normil Rameau te gen kapasite pou l transande. E si w estime ke yon moun di des choses ke l pa ta dwe di à l'égard de ou menm, mwen kwè lalwa trase vwa legal kòman pou aji avèk moun sa a. Se pa pouvwa w la w t ap egzèse pou mete moun sa a nan prizon. E sa ou fè la a, se yon epe Damoklès ou mete sou tèt ou lè ou pa chèf ankò, paske ou pa fè tout tan ou chèf. Sètènman, Sistèm nan ka pwomèt ou bèl kay an tè etranje, tankou l fè pou 2 DG polis ki te pase yo. Yo ka toujou ba w bèl rezidans lòt bò. Yo ka ba w pou frè w yo tou, sètènman. Men pa bliye, Ayisyen patou jodi a p ap tolere okenn abi yon chèf fè yon militan nan peyi a k ap goumen pou libere peyi sa a. E se sa k fè fòs revolisyonè dantant nasyonal ap goumen pou libere e pou yo libere Shelson. Shelson dwe libere paske l pa gen anyen li fè ki mal sinon ke defann peyi l ki an danje, ki an sitiyasyon difisil. E twazyèm pwen m ap trete avèk nou nan rankont sa jodi a, se konpatriyòt nou yo k ap pase mizè an tè etranjè, notamman an Repiblik Dominikèn e Ozetazini. An Repiblik Dominikèn, nou konstate konpòtman rasis Abinader mele avèk tout kò e polis militè nou pran kòman y ap pèsekite frè nou yo. E nou swete nou menm, nou libere peyi a, pou yo retounen anndan peyi yo, pou yo kapab fonksyone nòmalman. Men, an pasan fò m di w, jodi an si Ayiti nan eta l ye la, e Sendomeng kote l ye la, se reprezantan oksidan yo ki kanpe bò Dominiken epi k ap apovri Ayiti. Gen anpil kòb yo mande o non d'Ayiti pou konstwi lekòl, pou konstwi lopital, ebyen lekòl sa yo, lopital sa yo y al konstwi yo sou fwontyè a nan tè Repiblik Dominikèn. M byen di wi. Se enfòmasyon sa yo k ap sikile jodi a. ONG yo, anpil ONG yo, k al mande sou non Ayiti, e yo ba yo kòb pou yo ede Ayiti, e lekòl sa yo al konstwi a, konpòtman rasis yo, fè yo santi yo plis sanble Dominiken ke yo sanble avèk Ayisyen, y al konstwi yo nan fwontyè la, bò zòn Wanament, bò zòn Dominiken, bò zòn Bèladè, zòn Dominiken, bò zòn Ansapit, zòn Dominiken, e tout kote nou gen fwontyè avèk yo, pou ke Ayisyen yo, yo menm, olye y al lekòl ann Ayiti, yo jwenn plis avantaj pou y al lekòl an Repiblik Dominikèn, lè yo malad, yo jwenn plis fasilite pou y al jwenn sante an Repiblik Dominikèn. Nou swete Ayiti gen gouvènman ke l dwe merite a, gouvènman pèp la vle a. Tankou l ap mande tout tan Guy Philippe pou ke nou menm nou ka konstwi de gran opito an Ayiti, de gran lekòl an Ayiti pou konpatriyòt nou yo jwenn kote pou y al lekòl e devlope agrikilti nou yo pou travayè agrikòl nou yo jwenn kote pou yo travay pou yo ka ret nan peyi yo. Men kanta Etazini, nou konnen nan 10 dènye ane yo, anpil konpatriyòt nou yo ale ilegalman Etazini. Men, nan 3 dènye ane sa yo, 2 dènye ane sa yo ki pase la yo, anpil, anpil konpatriyòt nou ale legalman su demann otorite amerikèn. Nan pwogram imanitè ke yo di moun yo ka ale pou 2 zan. Se pou la premyè fwa depi m egziste, mwen wè leta ameriken pa gen e pa gen kontinwite. Yo te mande pou Ayisyen ki vle, depi gen yon moun nan Etazini ekri pou ou, fè demann nan pou ou, ou gen dwa ale pou fè 2 ane. E si gen posiblite, ou ka fè plis menm. Sètensi ke anpil moun abandone travay yo, abandone lekòl yo, pou yo rann yo Etazini. Pandan y ap fè sa, otorite amerikèn yo tèlman mechan, oubyen otorite oksidantal yo, yo pa fè anyen pou yo ede peyi a rezoud pwoblèm ensekirite ke l genyen an. Mwen di yo pa fè anyen, gen de moun k ap tande m di kisa pou yo te fè pou nou, men se yo menm ki detwi lame nou an. Se yo menm ki ba nou polis pèpè sa a. Se yo menm ki ba nou polis e montre se yon ti kòb piti pou yo ba yo, mwen de 250 dola ameriken pa mwa, fè polis la pa janm kapab ka ba w sekirite. Pandan yo fè yo ouvri pòt pou Ayisyen rantre an Repiblik Dominikèn, y ap pèsekite yo an Ayiti menm, pa byen bandi yo. Pa bliye souvan m di l, m pa kwè m oblije di l, konpòtman oksidan an, depi fenomèn ajisteman estriktirèl lan, yo rive an 2015, 2016, verouye tout sistèm administrasyon nan, fè okenn travay pa ka kreye. E se yon peyi nou gen 60 a 70 pousan moun ladan l ki jèn. Anpil ladan yo fin fè etid yo, travay pa ka kreye. Sèl kote yo fè travay ka kreye, Ke se nan fwaye gang yo ensekirite ap fè raj, enben kounye a yo ouvri yon pòt de sòti pou ou, pou yo di w men ou gen yon pwogram imanitè, ou ka al Etazini. Sètesi anpil moun vann byen yo, anpil moun vann kay yo, anpil moun vann tout sa yo te gen pou y al rann yo Etazini. E lè yo konstate gen yon gwoup moun ki pa sòti pou yo deplase, notamman les médecins, les infirmières et autres, yo kòmanse kidnape yo. E anpil jèn ki konstate madanm yo an danje, pitit yo an danje, yo kite klinik yo te genyen, yo rann yo Etazini. Vwala kounye a avèk larive de Trump ki vle fè peyi l on lòt jan, li anile pwogram Biden. Li mande pou tout moun sa yo retounen nan peyi yo. Mwen te ka dakò avè l si peyi sa yo te kite moun pèp la chwazi pou prezidan, se yo ki te prezidan, pou te ka rezoud pwoblèm sekirite a, kreye travay. E poutan, jodi a, li fè nwa la ann Ayiti lajounen tankou nan nwit. Pandan w mande pou moun yo retounen ann Ayiti, moun yo pa gen okenn kote lè yo desann ayewopò a yo ka antre. 1, avyon pa vole nan Pòtoprens. Sa se plan Oksidan an. Se plan makab, kriminèl, rasis Oksidan an. Kèlkeswa sa yo di an. Pa gen yon moun ki sòt ankò. Se yo menm ki fè yon plan pou di yo tire sou avyon, se yo menm ki pwisan, se yo menm ki tout bagay, e pandan yo di l lan, okenn lòt avyon pa ka vini. Kounye a se Okap. Soti Okap okenn kote moun pa ka antre Pòtoprens. Pa gen travay Okap. Sa w mande moun sa yo fè. Fè moun yo antre se kòmsi ou gen menm konpòtman a bandi yo ki te pran ti bebe an ki te lage l nan dife an. Jodi an li fè nwa nan peyi Dayiti lajounen tankou nan nwit. E yon moun ou wè ki kapab pati, ki rete an Ayiti, li chwazi mouri an Ayiti. E si yo te di moun kite an Ayiti, apèn si 10 pousan Ayisyen t ap rete. Sof moun ki chwazi pou yo mouri an Ayiti yo. Se nan kad sa a, n ap di Trump, nan eta peyi Dayiti ye a, ou pa ka gen menm konpòtman avèk Ayisyen yo ke lòt migran yo, Kiben oubyen Venezyelyen yo ki lòt bò an, ke peyi yo gen sekirite nan peyi yo, kote gen leta anndan peyi yo ki egziste, kote gouvènman anndan peyi yo egziste, e kote gen travay e tout sòt de bagay nan peyi yo k ap fonksyone. Jodi an Ayiti, gouvènman an pa egziste. Pa bliye non, yo mete 9 restavèk ke oksidan an mete pou yo kapab ap aplike plan yo. Jodi an, voye moun yo an Ayiti, se kòmsi ou vle ou voye yo nan, ou voye yo vin fè fizye yo. E m pa kwè se volonte Prezidan Trump. Sètènman, Prezidan Trump, kontrèman a sèten lòt moun, yo pa konprann reyalite k ap pase an Ayiti a. M ta mande Prezidan Trump fè menm jan avèk Asanble Lejislativ fransè a, ki, lè l te bezwen konn pwoblèm nan, li te voye dezyèm komisyon sivil la, ki te gen 2 gwo gason ladan l, Sonthonax e Paul Verrel. Voye yon komisyon sivil ann Ayiti vin ankete sou pwoblèm Ayiti an, pou konn vrè pwoblèm Ayiti an, kisa k gen vrèman ann Ayiti. E lè w vin konnen l, w a pran desizyon. E an menm tan, mwen mande l, siswa sou tout volonte pou l fè Ayisyen yo retounen an Ayiti. Ann atandan ke pèp lan jwenn gouvènman n bezwen an, prezidan n bezwen an, ki kapab rezoud pwoblèm ensekirite an, kreye anplwa anndan peyi an, fè pèp lan kapab viv otreman. E tan ke sa pa fèt, retounen moun an Ayiti, se kòmsi ou vin fè mande tout pou yo fizye li, e lemonn pral di se yon konplo ke Ameriken fè pou an menm tan ensekirite vin anndan peyi a, e an menm tan fè moun yo antre kite travay yo, kraze tout ti biznis ki te gen anndan peyi a, e kounye a fè moun yo retounen, ke yo pa konnen ki sen pou yo rele pou yo kapab viv anndan lanfè sa a ke yo kreye ann Ayiti a. E pase a, Fritz Jean, apèn monte antanke kowòdonatè CPT a, lanse fè konnen ke yo ta sipoze arete Guy Philippe. Yon nouvèl ki gaye nan tout medya pa le fè ke yo twouve se yon gwo deklarasyon. Ou menm ki se vis kowòdonatè FREN, kisa w konprann de deklarasyon sa a? Ban m di w, moun yo mete avi de rechèch sou yo, ou wè yo nan primati a. Kisa Guy Philippe fè mal? Li mande ke peyi l viv otreman. Kisa Guy Philippe fè mal? Guy Philippe di li pa ka sipòte, li pa ka asepte jan mizè pèp li ap pase. Se sa a ki fè restavèk yo mande pou yo arete l. Y ap toujou bezwen pou yo arete l. Pa bliye non, sèten restavèk te vle yo te arete Desalin lè l te vle libere l avan 4 mas. Yo te bezwen arete l, se sa k fè l te repliye Lakrèt-a-Pyero e l te fè rezistans li te fè a. Se sa k fè Guy Philippe ale Pestel pou l fè rezistans. An sistèm nan ta vle vin ann Ayiti pou yo manje l. Ou pa tande y ap di momentum nan pase. De kèl momentum y ap pale? Se yon revolisyon y ap fè. Se pou pouvwa yo bezwen pran pou pataje, menm jan y ap fè lontan yo. Y ap toujou bezwen. Pa bliye, se pa li menm. Kiyès ki mete l la? Fritz Jean. Se yon sistèm ki mete l la. Li pa konn kòman l ye la. Se pa pèp la ki mete li. Li menm l ap fè sa sistèm nan mande li. Se menm lojik lan. Chak fwa ou pa wè se menm palman wi, 9, 8 rès ki rete yo se palmantè yo. Sa ki prezidan konsèy lan e prezidan an. Epi palmantè yo ap fè fè jwèt yoyo. Donk ou pa atann lòt bagay de Fritz Jean. Sa ta etone m si Fritz Jean ta konpoze avèk Guy Philippe pou l ranvèse lòd dè choz anndan peyi a, notamman pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Y ap toujou bezwen arete Guy Philippe paske yo pran plezi yo pou pèp la ap mache nan labou, pou pèp Kanapevè la ap kouri, pou pèp Maryaj yo ap kouri, pou pèp Tijou ap kouri, pou pèp Solino ap kouri, epi yo menm yo gen konbyen moun k ap pwoteje yo epi y ap byen manje. Sa pa di anyen. Men y ap bay aspè ke yo se moun ki renmen peyi sa a. Tout moun wè kiyès yo ye e jodi a bagay la p ap pase menm jan. Gen 2 kouran dide ki ap veyikile. Yon kouran dide ki pale de alyans antre Guy Philippe, Ede, Samuel, Fòs Kanapevè, etc. Sa se yon premye kouran dide. Gon yon dezyèm kouran dide ki fè konprann ke batay Viv Ansanm ap fè a, se nan lojik pou yo kapab mete Guy Philippe nan tèt peyi a e li gen men l ki tranpe ladan. Nan 2 ide sa yo, sou ki pwen egzakteman ansyen senatè a, ansyen senatè eli a ye? E ban m di w, e dezyèm ou di an, Viv Ansanm ki bezwen pran pouvwa bay Guy Philippe, se travay sistèm nan. Tout moun konnen e Viv Ansanm ap travay pou sistèm nan. Menm si yon moun te ti bebe, ou se yon nil, ou pa ta janm al lekòl pou konnen Viv Ansanm se pou sistèm nan l ap travay. Men Babekyou di konsa ke objektif la se rive nan primati. Yon fwa rive nan primati, kisa rès la ye? Se enstale yon moun ke yo menm yo vle. Ou kwè li? Èske w kwè li? Yo di w, pa bliye, yo te di w pou Solino ba yo pase pou yo rive nan primati. Se pa kraze w wè yo kraze Solino? Jodi an la, y ap rele Samuel ba yo pase pou yo rive nan primati. Se pa kraze w wè yo kraze maryaj ou? Pa pè, ban m di w, nou twò gran timoun kòm jounalis, esperans se pou nou tou. Pa bliye, jodi an, Babekyou pa mèt tèt li. Il était une fois Babekyou te mèt tèt li, ou te gen dwa di l, li te gen menm konpòtman yon nèg tankou Krisla, ap pwoteje zòn li. Se vre se bandi, yo gen zam ilegal. Se jodi an, ou wè chen mechan kòmanse fè menm jan. Chen mechan pa t ap janm pèsekite moun pou al misyon kote l ye an, mare e autres. Babekyou te menm jan an. Depi reyinyon Babekyou fè avèk etranje, avèk manm oksidan an, li t al montre nou Site Solèy lan, depi jou an yo kontamine li. Yo pran, yo pran l an otaj. Jodi an y ap fè l fè manipilasyon, y ap fè l, y ap manip, atravè li menm y ap fè manipilasyon, y ap fè divèsyon. Yo montre w menm sa l ap fè la e paske Jovenel te asasine mal. Men Jovenel te asasine pou pèp lan. Si Jovenel mouri pou pèp lan, li pa mande w pèsekite pèp lan. Jezikri te vin mouri pou lemond, li pa ka mande w tiye lemond. Donk, Joseph, Jovenel mouri pou pèp li. Si se pou Jovenel ki te asasine, y ap pèsekite pèp lan, jodi an m mande w kanpe. Paske Jovenel pa mande l sa. Jovenel mande fè pèp la viv otreman, si l bay vi l, goumen pou fè pèp la viv otreman. Ou pa ka bezwen fè pèp la viv otreman pandan w ap pèsekite l, w ap fè l dòmi mal, w ap fè l dòmi nan labou santi, nan tout sòt de bagay, gen tout pwoblèm. Donk, dezyèmman, yo di ede, kiyès ki ede wi non di? Kòmsi. Claude Joseph wi. Claude Joseph se yon, se yon, se ton antèn wi te ye. Se ton antèn wi pou nou te fè asasine Jovenel Moïse. Tout moun pa konnen l. Bon, m si w konn sa. Kòm jounalis ou pa ka di l. Mwen menm fò m gen kouraj pou m di l. Non men nou menm kòm jounalis n ap chèche laverite, nou a la quête de la vérité. Laverite, prezidan, on prezidan mouri, li atè a, kòm on ti vagabon nan lari an, epi w di tout est sous contrôle? Mesye, moun, se sa k fè Macron ap di nou se yon pakèt con an wi, nou yon pakèt idyo wi. Prezidan m mouri se li menm pou m pwoteje. Li mouri latè a, m pa menm al chèche jij pou fè leve l, m ap fè reyinyon pou m al nan palè, epi pou di nèg sa se moun, Guy Philippe ta pral asosye l avè l. Donk se, an nou di, se yon kondite ke nou demanti fòmèlman? Se evidan, ban m di w, se sistèm nan k ap, ki bezwen banalize Guy Philippe, ki bezwen diskredite Guy Philippe. Y ap fè tout sa yo konnen pou yo afebli Guy Philippe. Kounye a, ou wè, on kouran, yo mete on pakèt lidè devan Guy Philippe, yo fè tankou dife pay mayi, yo pase. Jodi a, ou wè yè, si w t ap swiv yonn nan radyo nan kapital la, y ap di on seri de moun kounye a ki ka parèt. Moun nan gon moun nan tèt li wi, paske sistèm nan met kòb deyò, kòman banalize Guy Philippe. Guy Philippe gon pwojektè sou li, pèsòn moun pa ka etèn li. E se yon revolisyon Guy Philippe ap pwone. Pa bliye, e sistèm esklavajis la kòmanse an 1503. Nou tann konbyen tan, e an 1791, e 14 out 1791, premye rasanbleman fèt. 22 out, premye mouvman fèt. Nou vin tann aprè 22 out, nou vin tann 22 jen 1793 pou nou aboli esklavaj la avèk Apison Donax, ke nou avèk lafè Galbo, al li lafè Galbo pou nou konprann li. Paske revolisyon pa fèt konsa. 22 jen 1793, kote lè Gabo nan nesesite, li wè sèl moun ki ka libere l se esklav yo, ki ka ede l. L ale rele Pierrot a Makaya, Pierrot e Makaya vin goumen avè l, mate tout kolon rasis yo, yo mete 10.000 kolon, se pa jwèt, 10.000 kolon nan bato yo ekspedye yo pou Etazini. Se yo menm k ap maltrete nou jodi a. Se pitit pitit yo k ap maltrete nou jodi a. Revolisyon pa gen eksklizyon. Nan yon deklarasyon Guy Philippe te fè, li te di ke pèp la, nou sipoze pran desten nou an men. Kèlkeswa kouch a, m ap site, li di, kèlkeswa kouch, apatenans, ide politik ou, sa ki enpòtan se pran lari a avèk yon sèl revandikasyon, mande yon chanjman pou peyi a. Ce que EDE ap fè nan moman sa yo la. Ou kwè li? Èske. Li EDE pa t mande pou Jovenel, li pa t pale an favè de Jovenel? Pa, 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 ban m di w, Guy Philippe di l, se evidan. E se konfizyon y ap mete. Sistèm nan gon ekip moun li mete nan jwèt lan tankou yo t ap fè a Moïse Jean Charles lontan. Antre moun sa nan mitan pou gaye, gaye wonn nan. Epi moun nan gaye wonn nan, nou kite l. Ou pa wè sa Moïse Jean Charles te fè Guy Philippe? Guy Philippe pa, li mande tout moun, ou vle vini, vini men pa Guy Philippe ki, apa Guy Philippe ou pral eseye antre ladann pou gaye wonn nan. Sètènman, Guy Philippe kontènan de kòmandan Samuel, Guy Philippe felisite l, ankouraje l kontinye konsa, tout apui nou ka ba yo n ap ba yo l, paske se yon òm de rezistans, nou konn Samuel trè trè byen. Depi 5 polis se yon òm de karaktè, yon òm de konviksyon. Dayè li di w li p ap antre politisyen dirèkteman pou yo di se pou yon politisyen l ap fè l, men l ap goumen pou l libere peyi l. Pèp la a chwazi moun ke l vle. E pèp la di deja kiyès li vle, li di li vle Guy Philippe. Men sistèm nan pa vle, paske l konnen li pa ka fè Guy Philippe fè poupe jwèt tè pou li, pou l ale masakre pèp la pi devan. E se tout pwoblèm Guy Philippe genyen an. Pa bliye non, anpil moun ap di 2004. 2004 paske Guy Philippe pa t kite 2004 fete. Pa gen anyen ki te di w se Aristide ki te dwe fete 2004. Èske yo te dwe deziye yon prezidan dirèkteman ki te dwe 2004 fete? Sètènman Aristide t ap fè vagabondaj li, Guy Philippe kòm jèn gason, li pa t asepte l. Men lè yo vin fè mouvman an, sistèm nan konstate Guy Philippe p ap met ajenou devan yo, enben yo izole Guy Philippe nan mouvman an. Sa sèlman tout Ayisyen te dwe kanpe dèyè Guy Philippe pou kouraj li, detèminasyon l. Si Guy Philippe te vle pran ti gato, li t ap antre nan mouvman an wi, yo t ap ba l ti gato pa l wi. Guy Philippe di w se yon chanjman l vle, nèg yo pa t vle chanjman yo menm. E se nan kad sa mwen m di, m ap toujou raple yo sa Ahmed Sékou Touré di, lè w wè yon sistèm nan yon peyi pa vle yon moun, kanpe bò kote l. Lè w wè l vle yon moun, fèt atansyon. Lè w wè sistèm nan mete l la, alò nou panse 9 moun sa yo, se pa plan sistèm nan vin mete an aplikasyon. E pa met lè n ap pale de sistèm pou nou konn se Ayisyen sèlman k ladan l. Ayisyen minim devan lòt etranje ki anndan sistèm sa a, k ap kreye, k ap fè richès yo sou mizè nou anndan peyi.